just love, you know. Let's take it from our hearts and spread it wide. Gotta bring this one out for my brothers and sisters, my neighbors. We got a long road ahead. Yeah. Pull together, we can do this. It's a Caribbean collaboration. All my brothers and sisters, let the love flow, let the love show. We gotta take a stance. It's all about strength. Let's rise. Life, pressure, struggle, strain. Must stand together, let us shoulder the pain. Mi can't deh ya witness blood a run down the drain. Mi can't stand helpless and a offer aid. No, I would never ever turn and walk away. Ou sou jounen gouvènman. 12 janvye 2010, 12 janvye 2014, sa fè deja 4 an depi ke peyi Dayiti sibi youn nan pi gwo katastwòf ke l pa t janm konnen. Jounen jodi an, nou vle abòde katastwòf sa a nan yon espri davansman. Nou pa pral montre imaj moun ki anba tant, nou pa pral montre imaj moun ki ap mouri anba blòk. Nou pral pito montre w avansman k fèt depi ke katastwòf sa a te pase lan peyi Dayiti. Lè Prezidan Martelly te rive nan tèt Leta 14 me 2011, li te jwenn anpil tòn fatra, anpil tòn debri nan lari, edifis piblik ki tonbe e, silvouplè, 1,5 milyon Ayisyen, frè ak sè, ki te anba tant. Se sitou sitiyasyon sa a nan jounen gouvènman sa a ke nou pral abòde. Gen yon enstitisyon ki te mete sou pye pou kapab abòde pwoblèm frè ak sè nou yo ki te anba tant, ki t ap viv nan yon sitiyasyon de pwomiskwite, yon sitiyasyon de malsite. Nou pral montre w kèk imaj de kèk andwa ki te akeyi moun sa yo anba tant e nou pral pale avèk moun yo tou. Men toudabò, nou pral abòde pwoblèm enstitisyonèl la. Enstitisyon sa a, kòman l te jwenn sitiyasyon an? Kouman plan pou te kapab reloje moun sa yo te etabli? Moun ki te chaje pou te travay sou reloje frè ak sè nou yo, ba yo yon kote desan pou yo te kapab abite, se mesye Clément Bélizaire ki li menm, lè sa a, te alatèt pwojè 16 6. Keke, kòman w ye frè mwen? Se mesye Arnaud. M ap prezante w Arnaud, se youn nan gran sòlda 16 6 yo. Gen anpil sòlda nan 16 6 sa ke moun pa konnen. Misye se manager des plateformes. Donk misye se PM nou, platform manager. Ay PM 16 6 la. Mesye, m pral fè yon ti chita bò kote nou la pou n fè yon ti pale. I just love, you know. Let's take it from our hearts and spread. Alò, Keke, premye bagay m ta renmen mande ou, se ki kote nou ye la a? Monchè, la nou chita nan listwa. Listwa d'Ayiti aprè le 12 janvye. La nou plas Sen Pyè. E ou konnen ke aprè tranblemanntè 12 janvye 2010 la, te gen anpil moun, apeprè 1 milyon edmi moun ki te nan tant, eksetera, sou plas piblik. E lè nou vin mete an plas, lè gouvènman Martelly an vin monte, nou vin mete an plas pwojè 16 6 lan pou reflechi sou bagay kan sa. Kan sa, plas sa w ap gade la a, se premye kan ke pwojè 16 6 te libere, sa se plas Sen Pyè ke nou ye la. Konbyen moun ki te gen la a? La, te gen apeprè 800 fanmi la. 800 fanmi k t ap viv la anba tant. T ap viv la, enhen. Nan ki kondisyon moun yo t ap viv lè nou te rive? Non, la, non. Jodi a la, ou chita yon kote byen pezib, bon van, pwòp, gade plen, tout poubèl yo la, tout gen fatra ladan, pa gon fatra atè. La vrèman, se te kòmsi n nan yon sitiyasyon sanitè tèt chaje, moun sou moun, pwomiskite, e twalèt la, pipi ap lage nan lari a, e ti twalèt piblik e pòtab yo, bagay sa yo, timoun, lapli ap tonbe, timoun ap malad, kolera te fèk ap parèt tou lè sa. Donk vrèman se te yon sitiyasyon ki te katastwofik. E jan w konnen an, lide a se te pou n te fè yon seri de kan ki te trè vizib pou nou te kapab metrize kesyon an depi ke n te bon. E efektivman, gras a kan sa ke n te fè, ki se premye kan ke n te fè nan kad pwojè 16 6, kan sa a te finanse pa USAID. Gras a sa, nou reyisi pase popilasyon kan an jodi a, ou sonje m te di w aprè 12 janvye te 1 milyon 500 mil moun a 171 mil moun. Li te fè apeprè 361 mil fanmi, jodi a n al nou a 52 mil fanmi. Ou konprann? Nou te gen 1500 kan, jodi a n a 306 kan. Donk gen anpil wout ki fèt. Gen moun ki ale byen antandi sou bò pa yo, men gouvènman an mete de efò enòm oprè de bayè yo, meri yo tou bay de patisipasyon tèt chaje, akonpanye pwojè a, n akonpanye meri yo tou nan lòt bagay yo bezwen ke yo te akonpanye pou n te kapab reyalize sa. Ok, mentnan, Keke, sa vle di sa, 16-6, pwojè 16-6. 16-6 la. Sonje m te di w nou te bezwen fè yon pilòt pou n te kapab konnen. Sa vle di ke yon fwa ke n fè pilòt la, se pilòt la n ta pral itilize pou n fè replike modèl la tout bagay. Donk nou chwazi 6 kan, nou kòmanse avèk 6 kan. Plas Senpyè, Plas Bwaye, Kanapevè, Ayewopò Mayi Gate, Primati epi Stad Sylvio Cator. Koulye a, lè nou antre, alò, bagay la gen yon pwoblèm ladan l. Moun yo kite katye yo, yo vin sou plas la paske katye yo kraze. Epi koulye an la, w ap mande moun yo tounen nan de katye kraze. Ok. Donk, fòk bagay ki pi enpòtan an, n ap fè moun yo tounen nan katye dorijin yo, men n ap reyabilite katye yo. E se sa k fè w ap wè ke yon pwojè tankou 16-6, bidjè yo, w ap wè 30 pousan bidjè yo ale nan deplase moun yo, 70 pousan bidjè yo ale nan reyabilitasyon katye. Se egzakteman sa. Se la nou vle mennen ide an. Se ke ide an, se ke jounen jodi an, 3 zan apre tranbleman de tè lan, wi, plas ki te gen moun yo, 4 an apre, padon, tranbleman de tè yo, se ke wi, plas ki te gen moun yo, kan yo pa la ankò, men moun yo yo menm. Moun yo yo menm jounen jodi an, Keke, se ki kote yo retwouve yo jounen jodi a? Èske yo retounen nan kay yo kraze a? Ki sa l ye? Sonje m te di w ke nou chwazi 6 kan. Koulye a, lè n al nan rejis ke OIM te genyen, moun ki nan 6 kan sa yo, nan rejis la, li di w kote moun nan sòti. Epi nou vin wè moun nan 6 kan sa yo sòti nan 16 katye. Donk, lè nou fèk kòmanse pwojè a, alò, la nou nan faz, kòmsi n ta di w, n ap reflechi, n ap ekri dokiman. Pwojè a te rele 6-16. 6 kan, 16 katye. Men lè n vin rann nou kont ke si n al met aksan sou kan an, premyèman, se 30 pousan bidjè a ki pral nan kan an sèlman. Rès la se nan katye a. Se lè w fè entèvansyon nan katye a, non sèlman ou fè l pou moun k ap tounen an, men pifò moun yo rete nan katye, moun nan pouse ti debri l, li mete yon vye tant kanpe malman, epi li ret lakay li. Donk sa vle di ke koulye a, donk nou vin chanje non pwojè a, nou vin mete l 16 katye, 6 kan. Pwojè 16 6. E lojik nou, se yon mantalite k mennen nan tout katastwòf sa a. 12 janvye, tout kay sa yo kraze. Chak moun li fè ti afè pa l, li pa sousye l de si l ap pran plas wout lan, li pa kite espas ant kay, ant lakay li avèk kay vwazen an. Moun nan gen yon teren, li fè kloti a tou sou lari a. Pa gen kote pou mete menm yon kanivo, ale wè pou twotwa. Donk, se yon lojik dendividyalis, kòmsi n ta di w chak, nou gen yon pakèt pwovèb ki ankouraje moun yo. Chak koukou klere pou toujou pa yo, toujou pa yo. Gen yon pakèt tentennad konsa ki mennen nou nan yon lojik dendividyalis. Endividyalis ki fè ke nou pran tout frap sa a, nou pran 12 janvye a. Donk, e se sa k fè wè pwojè 16 la, w ap wè ke li ensiste, la m ap pale w de reyabilitasyon katye. Ok. Koulye a, reyabilitasyon, fò m pa bliye, moun ki te sou plas yo, yo te gen 3 chwa de solisyon. Si moun nan te gen yon kay ki te jòn, nou repare l pou li. Si moun nan te gen yon kay ki wouj, n ap rekonstwi yon inite de lojman pou li, pou l kapab kontinye evolye e pwogrese l avèk le tan. Si moun nan se nan lwaye li te ye, n ap peye 1 an lwaye pou li. Donk, kòd de koulè sa a, Keke, se fason ke nou te jwenn pou nou kapab kategorize kay yo. Toutafè. Sa se travo piblik ki fè travay sa. Ok. Yo fè yon ekselan travay. Nèg yo evalye tout batiman nan vil la, nan zòn afekte yo, an yon ryen tan. Sa vle di ke tout moun, plak a ou te make swa jòn, swa vèt, swa wouj, bagay, eksetera. E ou te plizoumwen konnen ki kote ou ye. Menm ke ou pa t konprann, gen moun ki pa, pa egzanp, gen moun ki pa konn mezon wouj. Sa vle di ke fòk ou ta kraze l? Non, li pa vle di sa. Li vle di ke kay la sevèman andomaje. Ok. Petèt ke koulye a kòb li pral mande w pou repare la, petèt ke ou ka, li ka pi enteresan ke w detwi l epi w rekonstwi. M konprann. Men sa pa vle di, men anpil fwa tou li vle di kay sa fòk li pa tonbe, men fòk nou lage l atè tou kraze. Jòn nan se yon mezon ke estrikti yo afekte, men ki ka ranje. Vè la vle di ke se yon kay, estrikti yo pa andomaje. Men li pa di ke li pa asismik. Ok. Paske pa asismik la se yon pawòl, langaj sa, mo sa, li kòmanse apre le 12 janvye. Donk fò w konprann byen ke yon moun kay ou pa t konstwi apre le 12 janvye, ou pa t gen okenn garanti ke li te pa asismik, amwens ke enjenyè a te fè de bagay pou ou, epi ou te gen de moun ki te syantifik te verifye wi li pa asismik. Donk, sa vle di ke se yon kesyon de pran moun yo nan yon sitiyasyon katastwofik, mennen moun yo tounen nan yon sitiyasyon omwen alalimit ki sitiyasyon te genyen avan 12 janvye a e petèt mye. Se sa filozofi relojman popilasyon. Arnaud, èske ou kapab di nou kòman èske apwòch la te ye, kòman moun yo te resevwa nou lakay yo, piske 1, Moun yo se de moun ki fenk sot sibi yon katastwòf. N ap di sa, sa vle di ke moun nan, li deja nan yon sitiyasyon prekè. L ap viv nan yon sitiyasyon prekè. Mentnan, ou vin pwopoze l pou fè l tounen kote l te ye a, ok? E answit, w ap di l ke w pral reyabilite l. Kòman èske moun yo te resevwa w nan katye yo? Monchè, se yon eksperyans eksepsyonèl. Ke w konnen, jan Keke sot di l, nou ap pale de endividyalism, kote chak moun wè tèt pa yo. Sitiyasyon an, se ke pwojè 16 6 vini chanje dòm. Kote ke pou l aprann moun yo viv an kominote. E objektif priyoritè pwojè 16 6 la, non sèlman se te soti moun yo sou kan an, men tou tounen moun yo nan katye kote yo sòti. Etan done ke katye sa a kraze, jan Keke sot di l, fòk katye a reyabilite. Mentnan, fòk se pa gouvènman an k pral chita, ki pral di men sa m pral fè. Pwojè 16 6 lan, se ale nan katye a, chita avèk moun yo ki konsène, e sesi rann yo responsab. Yon fason pou yo apwopriye de pwojè a. Kote ke se yo menm menm ki pral deside men kisa nou vle, men kòman nou vle l. E lè sa a, 16 6 chita avèk yo, yo oryante moun yo. Kote ke, si w ap nan katye a kounye a, w di bon nou pral reyabilite katye a. Se moun yo, 16 6 vin la, yo chita ak nou, yo di nou men kòman nou reve katye a. Men sa nou swete pou katye sa a. Ou konnen byen, devlopman pa fèt ak tout moun. Se toujou yon nwayo. Gon bagay ki enpòtan. Keke. Nou ta mèt ta gen enjenyè ki gen pi gwo diplòm yo nan ekip nou. Nou pa ka di moun nan yon katye ki kijan pou yo viv. Se moun k ap viv nan katye ki konn ki defi yo gen pou fè fas a li menm chak jou e ki bezwen reyèl katye a. Donk, nou fè aprann moun yo kolektivman idantifye priyorite yo. Bezwen priyoritè yo. E klase yo pa priyorite. Priyorite dè priyorite, kisa nou pi bezwen, e se konsa koulye a, yon fwa ke egzèsis sa fin fèt, nou fè sa yo rele yon planifikasyon kominotè, nou mete tout bagay, n ap fè yon chemen beton pase la, nou pral fè yon ti pon la, wout sa li gen 500 mèt fò n fè l, eksetera, eksetera, e koulye a nou gade apati de bidjè nou, e nou di ok, nou gen petèt 1 milyon dola la pou katye sa, men kisa 1 milyon dola ka fè, nou fè plizyè chwa, plizyè senaryo, 1, 2, 3, sa pran 7, 8, 9, sa li pran 4, 5, eksetera. Moun yo pase o vòt, arimaj ki genyen an, yo tout yo siyen sou li, epi se li menm yo fè. Se sa, se ke imedyatman nou rive nan katye a, nou di l byen, devlopman ou pa ka fè l a tout moun. Nou pral detèmine de estrateji ki pral pèmèt ke nou jwenn yon nwayo pou nou travay. E se nwayo sa ki pral rive. Nou tande nou pral mete, nou pral vini avèk sèt kesyon de platfòm kominotè. Arnaud, di m kòman transfè la te ye. Sa vle di la nou sou plas Sen Pyè, kouman transfè la te ye lè w leve yon fanmi la a pou al depoze l yon lòt kote? Ebyen, kòman sa ye? Se ke se chita avèk moun nan, nou konsyantize l, nou sansibilize l. E dayè sitiyasyon moun nan ap viv sou kan an, li pa akseptab ditou. Kote ke pa gen ankenn sèvis de baz, menm si gen ti sèvis, se vre. Men pa rapò a kantite moun k ap viv la, mèt la, bagay la difisil. Imedyatman, mèt la, Ayisyen, ou konnen se yon pèp ki renmen, ki renmen viv byen, mèt la. Pe enpòt li nan ti kay li tou piti, men lè li rive lakay li, li ranje ti kay li, mèt la, l ap santi l alèz. Ke l te nan yon gwo bilding lakay yon lòt moun. Sètadi, imedyatman moun nan rive nan katye a, mèt la, kay li te kraze, mentnan, nou repare kay moun nan pou li. Moun nan, kounye an, l al viv lakay li de manyè desan. Kote ke l santi l konfòtab. Lakay li. Pe enpòt jan sa ye. Pa t gen moun ki, paske m sonje te gen yon wounou wounou kote ke bon, si yo retire m la, kote m prale, kay mwen kraze nèt. Wounou wounou an, sa se moun ki kanpe de lwen, k ap spekile. I just love, you know. Let's take it from our hearts and spread. Keke pale m de Channmas. Channmas ki te kaziman yon gwo kan a syèl ouvè. Nou sonje plas Petyon. Mwen menm pèsonèlman, lè m te rive plas Petyon, dlo te kouri nan je m pou m te wè nan ki kondisyon moun t ap viv. Pale m de kòman n te abòde pwoblèm Channmas la, mesye. Menm pwoblèm, menm jan. Se toujou, fò pa bliye, nou fè premye sa a, epi nou fè copy paste. Mentnan, di nou kote ide a sòti, paske nou te ka leve moun yo, netwaye plas yo, epi kite yo konsa. Men nou gade, gon modènizasyon ki fèt nan espas sa yo. Kote ide sa te sòti? Non, se pa yon kesyon de ide. Se yon kesyon de vizyon yon ekip. Gen anpil moun ki kritike sesi sela, m pa gen pwoblèm. Nou gen dwa fè yon bagay, ou gen dwa pa pataje vizyon mwen. Men lè w di m, non, se pa sa m ta fè ak kòb la, sa se yon absans de vizyon. Fò pa janm konpare moun ki gen vizyon avèk moun ki pa genyen. Kankou nou viv de bagay, de moman, bon m pa ka di de moman paske on s'en fout, hein. Sa vle di ke kankou moun k ap pale de bagay, pwojè jalouzi an koulè, bagay. Jalouzi se premye, premyèman, pa gen yon grenn kay ki kraze, pa gen yon mezon wouj jalouzi. M ap vin sou dosye jalouzi avè w talè. Aprè 12 janvye. Wè moun ki te la yo, se premye kote n te jwenn anpil opòtinite pou n te kapab lwe kay pou moun yo, pou n mete moun. Se nan jalouzi. Jalouzi. Donk, koulye a la, se sa, se yon kesyon de vizyon. Kankou plas sa, nou te jwenn yon sipò de USAID pou refè plas la. Gade jan plas sa bèl, li pwòp. Mwen wè plas Bwaye a. Se sa, kòman sa, se menm. Plas Bwaye nou refè l nèt. Se ekip, nou refè, yo refè sa tou, men sa se sou finansman USAID, li fè apèl dòf, nou te dakò, li chwazi firm li, li fè yon bèl travay. Li fè yon bèl travay. Men plas Bwaye a, se nou menm ki bay vizyon pa nou. Leta ayisyen. Leta ayisyen ki bay vizyon pa l, li chèche achitèk pa l, li fè apèl dòf, li jwenn antreprenè ki pou egzekite e ou wè diferans lan. Pou de montan ki prèske similè. Sa vle di ke ou wè kijan vizyon pa nou se yon vizyon ki kolore e li bèl vre. Yon moun fè yon odasye anpil pou di plas Bwaye pa bèl. Sa tou plas Senpyè li bèl. Men plas Bwaye an patikilye, fò odasye pou di ke li pa bèl e bote l genyen an se yon bote ayisyèn. E se sa nou ye, nou se yon bèl peyi. Nou gen bèl moun, nou gen bèl plas, nou gen bèl plaj, nou genyen, gade yon popilasyon, nou gen timoun. Se lanèj sèlman Ayiti pa gen finalman. Se lanèj, wi, nèj la n ap kite l, n ap kite nèj la pou lòt yo. N ap kite nèj la kote li ye a, nou pa gen pwoblèm avèk nèj la. I just love it, huh? Let's take it from our hearts and spread. Arnaud, mwen sitou vle konnen reyaksyon moun yo, paske ou menm ou plis travay avè yo, ya nan anndan kominote yo. Lè ou rive e ke ou di yon moun, paske lè ou rive andedan katye yo, gen kay ki kraze, ou oblije deplase moun yo, se pa sa? Èske nou te oblije deplase moun yo pou nou reyabilite katye an epi remete moun yo nan katye an? Non, nòmalman kòman sa fèt? Kòman pwosedi an ye? Pwosesis lan se rankontre avèk yon seri de lidè nan katye a. Lè nou rive nan katye a, nou chèche divès sektè ki konsène. Nou gen sektè edikatif, nou gen sektè relijye, nou genyen sitou òganizasyon de baz yo, OP yo, òganizasyon fanm yo, òganizasyon jèn yo. Nou chita avèk tout moun. Sektè relijye a, swa moun ki sot nan vodou. Nou chita avè yo e diskite nòmalman. E ke fè yo pran konsyans de sitiyasyon an e yo menm pou yo pran lanmen. Sa m vle di w se ke moun yo te bati nenpòt ki jan, ok, tranbleman de tè a vini, nou konn sa k pase deja, dakò? Mentnan, nan pwojè a, n ap gade sa k fèt Mòn Èkil, nou wè ke kote k pa t gen wout, nou met wout. Kote k pa t gen plas, nou mete plas. Nou te oblije kraze kèk kay. Non men sa pral depann de yon lòt sijè. Menm kay vèt wi. Pa egzanp, ou gon sit kolektif Mòn Èkil kote nou fè plizyè apatman yo an stil building yo bagay sa yo. Sa vle di ke bon se sa e la travay mesye sa yo se yon travay ekstraòdinè. Men se sa se ke pou w kapab degaje sit sa, pou w kapab degaje sit la, gen mezon woz, wouj, gen mezon jòn, gen mezon jòn, gen menm vèt tou. Sa vle di lè w rive kòmsi nan di w dènye bagay pou achitèk la kapab bay dènye kout kreyon epi gen yon mezon vè ki la k pa kraze. Nan mitan l pa gen anyen kay la fre l sen. Ou pa ka oze di moun sa. Kòman w pral di moun sa fò m kraze kay ou a pou m kapab fè sa? Se sa m bezwen konnen, reyaksyon moun sa. Enben se panse kolektiv la. Men kote panse kolektiv la vini. Donk moun nan vin wè ke gon byennèt kolektif la k ap defann la. Gon byennèt kolektif donk l ap pèdi pa l la, l ap regenyen youn ki pi bon ke sa l te genyen an, ki pa asismik, e l ap pèmèt yon pakèt lòt moun benefisye, e tou, y ap kapab degaje lefètke yo dansifye, y ap kapab degaje espas an komen, ti plas pou moun yo chita, bagay sa, kote pou timoun etidye, lanpadè solè, eksetera. Donk se la travay mesye sa yo gen anpil, anpil, anpil valè. Donk, lide ke nou se yon pèp hing-hang, nou pa ka antann nou, nou pa ka ini nou, lè w rive nan katye ou pa jwenn sa. Zanmi m, sa ka toujou rive. Pou w rive la, wè la pou n te rive la, te gen kay, te gen mezon vèt pou n te rive la. E ou pral vizite. Sa se Mòn Hercule sa. Mòn Hercule la. Ou konprann? E sa nou fè, gen de moun ki gen ti kay ba, dansifye, mete a etaj, e ou vin otomatikman kreye espas. W ap wè drenaj, fè tout bagay. Espas rekreyatif. Donk, se viv an kominote a. Ou konprann? Se viv an kominote a, se li ki bagay la. Ok. Men sit la, wè. Sa se sa l te ye avan. Se sa l te ye avan. Ok, se sa l te ye avan. Men lè nou kòmanse ekskave, nou oblije retire tout sa k te la. Ni kay vèt, ni kay jòn, ni kay wouj, nou oblije tout bagay ekskave, paske fò nou jwenn bon tè fèm tou. Donk, non sèlman debleye, ekskave, jiskaske nou jwenn tè fèm, pou nou kapab mete estrikti yo chita. Mesye, nou pral nan plas Bwaye toutalè, nou pral wè travay ki fèt nan plas Bwaye a toutalè. M vle poze nou yon kesyon a nou tou lè de. Le pli souvan lè yon katastwòf rive nan yon peyi, se le moman ke peyi an dwe gade sa k pase an e pran egzanp sou sa k pase a pou avanse. Trè byen. Jounen jodi an, 12 janvye, 4 an aprè, èske nou kwè ke, ebyen, Leta ayisyen, nou kwè ke Leta ayisyen, li gade 12 janvye, epi li di, bon, nou p ap bati jan n te konn ap bati an ankò a, nou p ap konstwi ni kreye katye jan n te konn ap fè l ankò a, n ap fè l yon lòt jan. Èske nou kwè ke jounen jodi a, ebyen, travay la, ide a, se de chita sou 12 janvye an, epi kòm yon tranplen pou premyèman bati, dezyèmman aprann viv ansanm. 12 janvye sa a, jenerasyon pa nou an, ni sa k pi jèn, ni sa k pi gran nan jenerasyon, p ap janm bliye l. E m kwè ke ekip gouvènmantal sa a montre tou ke an depi di fèt ke se yon gwo katastwòf, ke nou pèdi anpil moun, y ap transfòme l an opòtinite. E an depi di fèt tou ke Ayiti se yon peyi pòv. Sa vle di ke w ap wè ke tout pwojè yo, yo fè yon fason pou li jenere anplwa. Sa vle di ke gen de bagay nou te gen a fè a ekipman. Nou fè yo a mendèv. Yon bagay te gen a pran 3 mwa. Lè nou fè l a mendèv la, li pran 6 mwa. Men lè l pran 6 mwa a, ou gen de onèt sitwayen k ap travay pandan 6 mwa. Donk bagay, gen bagay k ap fèt anndan katye a. 3 mwa diferans lan, se sa yo rele kou dopòtinite a. Ou te gen a fè l an 3 mwa, ou pa bay pèsonn travay, se de twa grenn moun bay teknisyen, e ou fè l 6 mwa, epi tout yon seri de moun nan katye a, sa yo rele kou dopòtinite a. Donk diferans 3 mwa sa a, èske li vo lapèn? Kisa ki te pi enpòtan? Fè l rapid la, epi finalman ou rete ak yon seri de moun ki pa gen okenn kapasite nan men yo, paske moun yo ap jwenn fòmasyon tou nan konstriksyon, paske yon pakèt bagay y ap jwenn pandan se tan. Gen de ti mikwo antrepriz nan katye yo ki jwenn opòtinite, pa egzanp menm materyo n achte yo sou katye a, nan kenkayri sou katye yo, n al jwenn founisè yo, bidjo, eksetera. M ta renmen 1, 2, 3, 4, 5 bagay sa nan zòn nan mòn Èkil la, ba yo menm pri avèk pwodui sivil pou lè y ap revann pou yo ka vann a menm, paske lè moun la al achte deyò, non sèlman l achte pi chè sou katye a, men lè l achte deyò tou, l achte pi bon mache, men fò l peye transpò pou mennen materyo. Donk, kreye tout yon dinamik sosyal, komèsyal pou relve moun yo. Ok. Arnaud, èske ou santi ke evènman sa a kreye santiman de viv ansanm lan avèk moun yo lè w rantre nan katye an? Sètènman, jodi an, pwojè sa a wè n ap pale w la, kote ke nou fè de blòk de mezon, kote ke yon seri de moun ki petèt pa t menm konn pale youn ak lòt nan katye a, yo te ka gen ti pwoblèm. Men, aprè nou fin pale avèk moun yo, nou konsyantize yo, jodi an y ap viv an frè. Yo gen yon plas ansanm kote ke pou yo viv, yo fè ti fèt yo ansanm. Se sa la kopwopriyete. Se youn nan bagay m panse Leta ayisyen dwe panse sou li. Pou pèmèt ke nou kontinye fè travay sa, konsyantize moun yo pou yo aprann viv ansanm an frè, an kominote. E sa a, m ap di w trè klèman, se youn nan bagay k ap mache. Aprè 12 janvye, anpil kay kraze. Paske genyen ki pa t reponn, kay yo pa reponn a de nòm. Men ou wè jodi an, nan tout peyi, konstriksyon se yon endistri li ye, ki rapòte anpil lajan mèt la. E Ayiti, se moun ki gen mwayen nan peyi, lòt peyi ki konstwi. Men an Ayiti, w ap wè, se yon seri de moun ki pa gen mwayen, ki tou pa kapab, se yo k ap konstwi. Se nòmal, kote ke yo pa gen mwayen, donk yo fè bagay la nenpòt kòman. E se sa k rive kote ke ou pral wè gen anpil viktim. Jodi an, se yon travay de konsyantizasyon ki pou rive fèt, e jan w wè Leta a jodi an vle fè l la, pou ke gen yon sistèm ki la tankou UCLBP k ap kontwole ansanm ak lameri yo pou kontwole jan bagay yo pou fèt. Lameri dwe pran responsabilite yo nan komin yo mèt la. Pou anvan ke w bay yon moun yon otorizasyon pou l al konstwi, fò omwen ou rann ou kont ke nòm yo respekte. Gen de kote mèt la wè moun nan ap konstwi. Nou menm, nan reparasyon n ap fè nan kad pwojè SERCIS nan katye yo, gen kote nou pa entèveni mèt la. Kote kay ou ye, nou di nou pa ka fè anyen. Nou pa ka fè anyen pou ou. Nou pa pral kraze l, ou konprann? Ah, yo plenyen mèt la. Yo plenyen. Men, sorry, sorry, premye travay nou fè, nou fè yon plan de prevansyon de risk pou chak katye, kote ke nou detèmine. ki zòn ki a risk, ki zòn ki pa a risk. Depi yon zòn, men kay ou a tonbe nan yon zòn a risk, nou gen Google Earth nou la, nou klike, nou wè kote kay ou tonbe, nou p ap entèveni sou ou. Ou mèt plenyen, sorry. Donk se youn nan bagay m panse ki enpòtan nou an Ayiti aktyèlman, sa prale aprè 12 janvye a avèk gouvènman sa a. Nou pral fè yon vire sou plas Bwaye a, Keke ou pral eksplike nou toutalè sou plas Bwaye a, istwa plas sa a apati de 12 janvye. I just love, you know. Let's take it from our hearts and spread. Ok. Ann ale non. Donk kounye a Keke kote nou ye la a? Nou plas Bwaye. Se dezyèm plas ke nou te fè e nan kad pwojè Sèsis la. Ok. La a te gen apeprè 600 fanmi. E vrèman bon. Ou konnen kisa plas Bwaye ye nan Petyonvil. Chak lè nan vakans te la. Se kankou djaz te konn jwe la, lè pre kanaval, mizik mizik, Sweet Micky, T-Vice, tout moun se la fè premye zam yo. Ou konprann? Donk se yon pwen m kapab di ki ankò pi vital nan Petyonvil la ke plas Senpyè ke nou te sou li toutalè. Ok? Donk se dezyèm plas ke nou te atake. Moun ki te sot la yo te soti anpil Mòn Èkil, bagay sa yo, Bristou, nan zòn sa yo. Ou konprann? Donk e. La kounye a plas Bwaye n ap gade ki eta li. Sa se yon plas Bwaye, se pa menm plas Bwaye ou te konnen avan an. Ok. Se jisteman sa, nou fè yon reyabilitasyon a layisyèn. Reyabilitasyon ke w ap gad la de plas Bwaye a, se yon reyabilitasyon ki tradui vizyon ekip gouvènmantal la de men kijan pou plas yo ta ye. Premyèman, w ap wè ke se yon plas ki trè kolore. Dezyèmman, jaden yo, plant yo ki chwazi yo, mozayik yo, menm yon seri de lanp, se de lanp atizanal yo ye, e li reponn mye a sa ke moun yo abitye fè. Kou y ap wè l gon graden, li gon ti teren baskèt ke yo ka fè ti foutbòl, e chanpyona ti foutbòl ti kan yo konn fè lè vakans lan. Donk, nou fè yon reyabilitasyon plas Bwaye ki tradui vizyon e gade kijan moun yo renmen l, gade kijan moun yo pwoteje plas la. Pa gon jaden k kraze la depi lè. Egzakteman. Pa gen 1 an dayè, Arnaud, esansyèl moun ki te la yo, nan ki katye yo retwouve yo kounye a? Nòmalman, moun ki sot sou plas Bwaye yo, gen ki ale Mòn Èkil, se menm jan tou gen k al Bristou, gen ki al Nerèt. Donk, se enpe sa. Ki te la. Ki te la. Se moun sa yo, se nan zòn sa yo yo ale. Enben Arnaud, ou pral mennen nou Nèrèt ak Mòn Èkil pou nou wè kòman sa ye? Sètènman. Nou pral Nèrèt, nou pral Mòn Èkil, donk w ap wè kòman sa ye, kòman moun yo apwopriye. Men plas sa pa gen gran choz pou di. Paske li tèlman bèl, m panse ke annik baleye kamera a epi bon. Vwala. Tout kesyon reponn. Se yon espas nòmalman kote chak moun vin divèti yo la, vin pase de moman de dyalòg. W ap wè de echanj nèg y ap fè la, y ap diskite. Ou wè menm nou menm la, nèg y ap fè diskisyon politik yo, yo konnen nou menm. Se nan ekip la, yo di, a pa vin la, pa vin filme moun la. Nou respekte sa. Absoliman. Se spò yo vin fè la tou. Absoliman. Ou wè ke koulye a, se premye fwa sa fèt, se premye fwa sa fèt tou, gon gym piblik. Kote ke moun yo jwenn ekipman fitness, bagay sa yo, nèg ap fè spò, bagay mete yo anfòm. Alò, Keke, m ap di w mèsi anpil, m pral kite w ale paske Arnaud pral avèk PM nan, ou di mwen, se sa? PM Arnaud. Platform manager. Se pa premye minis, se platform manager. Dakò. Alò, Keke, mèsi anpil. Pwojè Sèsis la ap kontinye. Ban nou pèspektiv pwojè Sèsis la, donk, jis pou nou fini. Koulye a la, pwochèn etap pwojè Sèsis la, se ekstansyon an ki se pwojè Channmas la, se Fon Nasyonal. Ok. E n ap chèche mwayen pou nou kapab fè ankò plis entèvansyon. Sonje m te di w nan katye yo nou fè, nou pran premye premye priyorite. Men gen anpil lòt envestisman k pou fèt nan katye yo toujou. Donk n ap chèche mwayen pou nou kontinye evre nan 8 katye sa yo. Rapidman Keke, 300 mil moun ki rete anba tant yo, yo menm, kisa k ap fèt pou yo? Non, nou rete 171 mil moun. 171 mil, padon. 306 kan. 306 kan, se sa m te vle di. Nou pratikman asire finansman pou plis ke lamwatye nan yo. N ap chèche toujou e n ap bay. Mwen m panse ke anvan manda Martelly a nou ta sipoze fini anba sa. Pafè. I just love it, huh? Let's take it from our hearts and spread. I just love it, huh? Let's take it from our hearts and spread. Ok. Ann ale non. Donk kounye a Keke kote nou ye la a? Nou plas Bwaye. Se dezyèm plas ke nou te fè e nan kad pwojè Sèsis la. Ok. La a te gen apeprè 600 fanmi. E vrèman bon. Ou konnen kisa plas Bwaye ye nan Petyonvil. Chak lè nan vakans te la. Se kankou djaz te konn jwe la, lè pre kanaval, mizik mizik, Sweet Micky, T-Vice, tout moun se la fè premye zam yo. Ou konprann? Donk se yon pwen m kapab di ki ankò pi vital nan Petyonvil la ke plas Senpyè ke nou te sou li toutalè. Ok, donk se dezyèm plas yo te atake. Moun ki te sot la yo te soti anpil Mòn Èkil, bagay sa yo, Bristou, nan zòn sa yo. Ok. Ou konprann? Donk e. La kounye a plas Bwaye n ap gade ki eta li. Sa se yon plas Bwaye, se pa menm plas Bwaye ou te konnen avan an. Ok. Se jisteman sa, nou fè yon reyabilitasyon a layisyèn. Reyabilitasyon ke w ap gad la de plas Bwaye a, se yon reyabilitasyon ki tradui vizyon ekip gouvènmantal la de men kijan pou plas yo ta ye. Premyèman, w ap wè ke se yon plas ki trè kolore. Dezyèmman, jaden yo, plant yo ki chwazi yo, mozayik yo, menm yon seri de lanp, se de lanp atizanal yo ye. E li reponn mye a sa ke moun yo abitye fè. Kou y ap wè l gon graden, li gon ti teren baskèt ke yo ka fè ti foutbòl, e chanpyona ti foutbòl ti kan yo konn fè lè vakans lan. Donk, nou fè yon reyabilitasyon plas Bwaye ki tradui vizyon e gade kijan moun yo renmen l, gade kijan moun yo pwoteje plas la. Pa gon jaden k kraze la depi lè. Egzakteman. Pa gen 1 an dayè, Arnaud, esansyèl moun ki te la yo, nan ki katye yo retwouve yo kounye a? Nòmalman, moun ki sot sou plas Bwaye yo, gen ki ale Mòn Èkil, se menm jan tou gen ki al Bristou, gen ki al Nerèt. Donk, se enpe sa. Ki te la. Ki te la. Se moun sa yo, se nan zòn sa yo yo ale. Enben Arnaud, ou pral mennen nou Nèrèt ak Mòn Èkil pou nou wè kouman sa ye? Sètènman. Nou pral Nèrèt, nou pral Mòn Èkil, donk w ap wè kòman sa ye, kòman moun yo apwopriye. Men plas sa pa gen gran choz pou di. Paske li tèlman bèl, m panse ke annik baleye kamera a epi bon. Vwala. Tout kesyon reponn. Se yon espas nòmalman kote chak moun vin divèti yo la, vin pase de moman de dyalòg. W ap wè de echanj nèg y ap fè la, y ap diskite. Ou wè menm nou menm la, nèg y ap fè diskisyon politik yo, yo konnen nou menm. Se nan ekip la, yo di, a pa vin la, pa vin filme moun la. Nou respekte sa. Absoliman. Se spò yo vin fè la tou. Absoliman. Ou wè ke koulye a, se premye fwa sa fèt, se premye fwa sa fèt tou, gon gym piblik. Wi. Kote ke moun yo jwenn ekipman fitness, bagay sa yo, nèg ap fè spò, bagay mete yo anfòm. Alò, Keke, m ap di w mèsi anpil, m pral kite w ale paske Arnaud pral avèk PM nan, ou di mwen, se sa? PM Arnaud. Platform manager. Se pa premye minis, se platform manager. Dakò. Alò, Keke, mèsi anpil. Pwojè Sèsis sa ap kontinye. Ban nou pèspektiv pwojè Sèsis sa, donk, jis pou nou fini. Koulye a la, pwochèn etap pwojè Sèsis la, se ekstansyon an ki se pwojè Channmas la, se Fon Nasyonal. Ok. E n ap chèche mwayen pou nou kapab fè ankò plis entèvansyon. Sonje m te di w nan katye yo nou fè, nou pran premye premye priyorite yo. Men gen anpil lòt envestisman k pou fèt nan katye yo toujou. Donk n ap chèche mwayen pou nou kontinye evre nan 8 katye sa yo. Rapidman Keke, 300 mil moun ki rete anba tant yo, yo menm, kisa k ap fèt pou yo? Non, nou rete 171 mil moun. 171 mil, padon. 306 kan. 306 kan, se sa m te vle di. Nou pratikman asire finansman pou plis ke lamwatye nan yo. N ap chèche toujou e n ap bay. Mwen m panse ke anvan manda Martelly a nou ta sipoze fini anba sa. Pafè. Ok. I just love it, huh? Let's take it from our hearts and spread. Nou jwenn nou jwenn ni pou n chita pou n travay. Bon divètisman. Se yon bèl bagay li ye pou peyi a. Pou yo kontinye konsa, se yon devlopman kanmenm, se yon pa. Pou yo toujou kenbe l pwòp tou. Jounen jodi a m wè gen yon gran avansman, m wè son son kanmenm son avansman. M wè otorite yo ki fè restorasyon an, m ta swete yo toujou kontinye epi pou ba yo rive pou kanmenm pou on jou pou tout bagay nòmal nan peyi a. Bò 12 janvye, pandan m te nan machin nan, machin nan te sekwe, men nou pa t janm konn ki sa l te ye. Se lè nou desann, kounye a la nou wè peyi a kraze, moun blese, on seri de bagay nou pa t konn wè nan peyi an. Men sa te fè nou mal anpil. Santiman m lè m te wè plas la nan eta sa, se Ayisyen m ye, m pa t fin renmen l jan l te ye a. Mwen santi m fyè de plas la, paske menm sot chèche l lekòl la, akoz de plas la mwen wè ki bèl, gen anpil moun m oblije pase pran ti van ansanm avè l. Mwen kontan de sa prezidan an fè, mwen kontan de peyi a tou, m wè k ap avanse, m byen kontan de sa avan ki te pase. Bon, plas la te nan yon eta deplorab men sèt fwa si nou wè se yon lòt vi ki genyen. Gon anviwònman ki omwen favorab, ou konprann, kote ou kapab respire byen, tout moun ka vin devèti yo, di sa yo panse, ou konprann. Ou konprann? O pwen de vi kiltirèl, nou santi ke gon ti bagay k ap, gon ti avans k ap fèt. I just love it, huh? Let's take it from our hearts and spread. Jan nou t ap di a mesye Arnaud toutalè a lan plas Bwaye a, Nèrèt se yon katye ki te touche anpil pa tranbleman de tè 12 janvye a. Pwojè 16 6 la te rive nan Nèrèt, pa sa? Trè byen. Wi. Donk, jodi an, nou nan Nèrèt, youn nan pwojè, youn nan katye dentèvansyon pwojè 16 6. Kòm ou ka remake sa, talè a nou sot sou tèren Nérèt la, nan wo Nérèt, kote ke pwojè Sèsis ak pwojè Sèsis nou reyabilite tèren an. Jodi an ki se yon espas rekreyatif kote ke jèn yo vini fè jwe, etsetera. Nou genyen tou yon sant kominotè pou platfòm nan tou ke ou wè ki prèske fini. Donk, e ou genyen wout Nérèt la tou ke nou reyabilite rive jiske la. Se pa sa sèlman, gen anpil kay nou repare, kay ki te kraze oubyen ki te andomaje, nou repare yo. Men nou fè konstriksyon endividyèl tou. Kote ke w ap wè menm kay sa yo w ap gade la, se de kay ke nou rekonstwi pou pwojè a. Kay sa yo ki se kay ki te detwi nèt. Kay sa yo, yo destine a moun yo nan Nérèt oubyen moun ki nan kan k ap vin ret ladan yo? Mezanmi, moun sa yo, mèt yo asireman se de moun ki t ap viv nan kan. Mentnan kay yo te kraze, yo t ap viv sou kan. W ap wè jodi an la, kay yo rekonstwi. Donk moun yo pral reyabite nan kay yo. Jodi an moun yo, non sèlman yo pral tounen lakay yo, men yo pral viv yon vi desan. Yon vi kote ke moun nan santi l vrèman alèz lakay li, l ap viv nan yon kay ki parasismik, ou konprann, an tout sekirite zanmi m. E se de modil jan w wè a, de modil de baz. Sa depann de posibilite moun nan. Pa egzanp, w ap gade kay sa a, se yon kay kote ke mèt li gen posibilite l kontribye pou pèmèt ke li genyen konstriksyon sa a. Si moun nan pa gen mwayen menm, yo ba l yon modil de baz kote ke li menm alaveni, li ka chwazi ogmante kay li, swa akote oubyen swa an wotè. Donk, se un peu ça le projet C6. Sa se nan nivo konstriksyon. Talè tou, ou kapab wè kèlke kote m pral montre w la, kote ke nou repare kay ki te andomaje. E vini nan katye yo, se pa sèlman rekonstwi kay ki te kraze oubyen repare kay. Nou vini ak lavi tou, paske nou vini nan chak katye w ap wè depi w sot anwo la, gen lanpadè ki patou zanmi. Sètadi lè swa pa gen kouran men lanpadè yo klere kote ke tout moun mèt la ap viv an sekirite. W ap wè menm dlo w ap gade la. Sa se kyòs dlo. Sètadi. Ah ok, sa se yon kyòs dlo ke nou mete pou moun yo nan katye a. Kantite de kyòs dlo ke nou mete nan tout katye a. Tout katye nèt, pa sèlman Nérèt. Nan tout katye. Pou kreye kondisyon tou pou moun yo kapab viv. Pou yo viv yon vi ki amelyore, yon vi ki vrèman kote ki vivab, kote moun yo ka viv zanmi. I just love, you know. Let's take it from our hearts and spread. Bon, 12 janvye 2010, mwen te plas Sen Pyè. Avan plas Sen Pyè, nou te la kote ke nou te panse kòmsi tè a pa t bon. Epi nou te monte plas Sen Pyè. Apre sòti nou plas Sen Pyè, nou vini nan Basa d'Itali. Nou te vin loje la. Donk sa vle di ke ou te viktim nan tranbleman de tè a, kay ou te kraze? Wi. Donk ou te nan kan, ou te plas Sen Pyè ou menm? Wi, m te plas Sen Pyè. Kòman sa te ye? Bon, m te kouri desann paske yon semèn m pa t ka rete. Sitiyasyon te difisil. Sitiyasyon te difisil. Paske m te oblije tounen nan, m vin nan kan bò lakay mwen. Paske lè sa l potko kan. Epi, kounye a, tout moun mete tèt ansanm, yo monte la. Ok, men isit la, la kote n kanpe a la, idantifye l pou nou. Bon, isi a la, dans un premier temps, nou kapab di, moun pa t konn kanpe la. Si w ap gade, moun pa t ka chita la, paske li te an tè bati, epi pousyè, labou, e jounen jodi a la, si w ap gade, ou wè son, gon lòt vizaj, gon lòt vizaj. E te gen kan la tou, e lè yo vin leve kan la pou nou, li te fè n byen. Epi, depi lè sa a, yo vin amenaje espas la, kounye a, la vin gen yon lòt figi. Travay pou leve moun yo la bò isi a, li fèt avèk ki òganis ki te vin fè travay sa a? Bon, e òganis ki te kòmanse fè l la, li te rele FLM. Apre sa ke yo te vin kanpe, paske ou konnen yo te gen yon kantite moun pou yo te leve. Epi, yo te rive nan limit yo. Donk, apre sa, 16-6 vin pran. Apre sa, 16-6 vin pran a la relèv. Kounye a, 16-6 vin antre nan reparasyon, rekonstriksyon, tou sa, epi amenajman espas piblik. Ok. Kòman èske moun nan katye yo, yo menm, yo wè sa? Bon, moun nan katye yo wè, bon, lè y ap gade la, li se yon mèvèy pou yo. Li se yon mèvèy pou yo, paske jounen jodi a, w ap gade, bon, kòm gen lekòl kounye a la, ou pa wè kote timoun ap kouri bisiklèt, kote timoun ap jwe, bon, nan nwit menm, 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 moun yo sanse pa dòmi, paske gen aktivite. Ok. Mentnan ou di nou ke ou menm ou nan yon kan anwo a la. Moun sa yo, se de moun ki viktim 12 janvye ki anwo a la nan anbasad Itali a? Wi, yo viktim 12 janvye. Yo viktim 12 janvye, men yo ta renmen ale. Kòman sa ap pase nan kan an? Bon, kounye a, pa gen èd ankò. Tout moun ap jere tèt yo. Pa gen èd ankò, tout moun ap jere. Èske pa gen dispozisyon ki pran pou ke moun sa yo, yo reloje tou? Èske ou menm ou p ap travay avèk òganis sa a, ap travay avèk ou pou reloje moun sa yo? Wi, wi, jiskaprezan la, m kwè 16-6 ap panse sou sa. Pou yo leve moun sa yo, paske aktyèlman la, bon, moun nan katye yo ap plenyen de sa tou. Paske ou konnen, kote depi moun nan ap viv nan kan, ou konnen li viv nenpòt jan. Ou konprann? Men kounye a la, bon, 16-6 pwomèt nou ke y ap leve yo. Ok. Alò, ou menm pèsonèlman, yon dènyè kesyon. Kòman ou santi w lè w wè ke Plas Bwaye, Plas Senpyè, isit la k te gen kan, e ke a 4 an apre tranbleman de tè la, ebyen moun sa yo reloje epi plas yo kòmanse refèt? Bon, jiskaprezan, m fè pati de yon platfòm, m kapab di w m satisfè. M satisfè paske si n ap gade la, jounen jodi a, kote n kanpe la, epi gen de mezon ke yo fè pou moun. Mwen menm m se yon benefisyè tou. M se yon benefisyè. Yo fè kay pou ou tou? Yo fè kay pou mwen tou, m se yon benefisyè. Donk, m kapab di, bon, yon lòt moun a fin fè rès la. I just love, you know. Let's take it from our hearts and spread it wide. Gotta bring this one out for my brothers and sisters, my neighbors. We got a long road ahead. Yeah. Pull together, we can do this. It's a Caribbean collaboration. All my brothers and sisters, let the love flow, let the love show. We gotta take a stance. It's all about strength. Let's rise. Life, pressure, struggle, strain. Must stand together. Let Donk kay ou te kraze? Wi, kay mwen te kraze, men kay la. Sa se kay ki pou nou 16-6, bati pou nou 16-6. Kay sa yo pou nou. Kay sa pou se yo pou nou 16-6. Gen plizyè. Lanpadè yo, tout sa, nan katye a. Wi, lanpadè yo, tout sa, epi pi ba. Donk gen pwojè elektrisite tou, donk tout enstalasyon fin fèt. Ok, pou ke kouran rantre nan katye a. Wi. Sa se kab elektrik yo? Sa se kab elektrik yo. I just love, you know. Let's take it from our hearts and spread it wide. Gotta bring this one out for my brothers and sisters, my neighbors. We got a long road ahead. Yeah. Pull together, we can do this. It's a Caribbean collaboration. All my brothers and sisters, let the love flow, let the love show. We gotta take a stance. It's all about strength. Let's rise. Life, pressure, struggle, strain. Must stand together, let us shoulder the pain. Me can't deh a witness blood a run down the drain. Me can't stand helpless and a offer aid. No, I would never ever turn and walk away. When we stop and take a good. Anfòm, gras a Dye. Alò, sa a se kay ou, pa vre? Donk, ou menm, ou se yon viktim 12 janvye. Donk, 12, apre 12 janvye, lè apre tranbleman de tè, kay sa te kraze? Kay li a. Ki kote ou te ye? M te Senpyè. Ou te sou plas Senpyè? Nan kan plas Senpyè la? Wi. Kòman kondisyon yo te ye? Bon, a vrè di, li pa t bon menm paske m pa abitye viv konsa. Bon, so, li pa t bon, men kanmenm, m pa t gen kote pou m ale. E kòman èske jounen jodi a ou fè gen yon kay konsa, kay ou refèt nèt, kòman? Kòman sa pase? Bon, se aprè nou te anlè a, epi nou te vin fè yon reyamenajman nan espas la. Epi CRS te ba nou yon shelter. Pandan nou nan shelter a, epi gen plizyè moun ki pase. Lè yo pase, y ap poze kesyon. Nan poze kesyon, m pa t menm konn ki sa l te ye. Epi, yon bon lè, moun yo vini, yo debake, yo di konsa e ke, bon, pwojè SLC, se sa? Yo di konsa y ap rekonstwi. Bon, sa sèlman mwen menm ki fè m mal nan rekonstriksyon an. Wi, kay la bèl, minim vre, men jan ke m te konn li, kòmsi kantite kay ke m te genyen an, m pa genyen l. E m t ap viv a plizyè fanmi, aktyèlman la, yo pa ka viv la, yo lòt kote. Èske w konprann sa m di w lan? Men kisa w panse ki eksplike sa? Ki fè ke kay, gwosè kay ou te genyen an vin yon ti jan pi piti? Bon, yo te jis di nou konsa e ke akoz de kay yo ki te kole, e se sa k fè plizyè moun viktim, pa t gen espas vrèman. Men se pa konsa yo te di l. Talè non, non sèlman sa tou, yo esplike w tou gen espas de je, espas rekreyatif ki pa t genyen. Bon. Ou konprann? Yo di sa, wi. Sa yo enpòtan. Donk lefèt ke yo pran nan espas kay ou a, sa pèmèt ke yo kreye wout la k la, sa pèmèt ke yo kreye lòt bagay. Bon, wout la te toujou la. Wout la te toujou la, wi. Wout la te toujou la? Wi. Men wout la te osi choz ke sa, hein, Arnaud? Men sof ke l pa t adokinen. Men konsa li te. Wi, men tou piti. Èske. Ah, ok. Donk wout la ouvè. Donk lefèt ke kay la vin pi piti, se pou kreye, mete plizyè kay, se sa? Se sa. Se pou pèmèt ke plizyè moun tou jwenn espas pou yo viv, se pa sa? Sa di se sa k rele sakrifis la. E nou te toujou esplike moun yo nan kad. Vwala. Pi rèd ke sakrifis, ou konn sa sèlman k fè m mal nan istwa a? Nou wi nou mande nou pou nou fè sakrifis. Wi se espas nou an ki te pi gwo. Men imajine w byen, espas pa m nan ki te pi gwo, moun ki pa t genyen menm epi se yo ki gen gwo kay pou yo viv epi mwen menm menm, nou ban m yon ti plamen. Se sa sèlman ki fristre m nan. Moun ki pa t gen kay ditou. Men ou satisfè? Non, pa tout moun ki la se moun ki te gen kay. Non, se pa pa t genyen ditou non. Ah non, paske ou fèk soti ou di, ou di moun ki pa t gen kay ditou, gen gwo kay kounye a la, se sa. Non, non, non. Ki pa t gen gran. Espas. Ya. Ok. Ki pa t gen gran espas, se sa. Bon, si m byen konprann, se yon sòt de divizyon d'espas la pou chak moun ka jwenn yon ti bagay, se pa sa? Bon, wi. Men kanmenm li pa vrèman bay mwen non, men m di w e sa sèlman ki fristre mwen menm. Men aprè sa ou satisfè? Bon, wi jiska prezan m satisfè. Voilà. E kay sa ke w gen la jounen jodi a la, èske se yon kay ki byen bati, si ta gen yon tranbleman de tè ankò, èske, kòman l bati? Bon, a vrè di, m pa t vrèman la lè l t ap konstwi a. Bon, kòm yo di, li fèt pa sismik, e sa? Ya. So. Donk se yon kay ke ou ka rete anndan nan tout sekirite? M pa di sa non, paske depi gen tranbleman, m ap sòti. Men se toutafè nòmal. Non, m p ap ret anndan l, monchè. Bon. Men alò, kòman w wè pwogram sa a ki te vle ke moun ki te sou plas Bwaye, moun ki te sou plas Senpyè, jounen jodi a, yo jwenn yon kote desan pou yo rete? Kòman w wè pwogram sa a? Bon, pou mwen menm, se yon bèl pwogram e se yon bèl inisyativ tou, kote ke yo kreye dè zanplwa, ede moun, tou sa. M ta swete pou yo kontinye, e sesi di epapiye nan tout peyi a, paske ann pran de ka si plizyè kay konsa konstwi nan peyi a, pa nan zòn nan, m p ap pale de zòn, ou p ap janm wè yon bagay konsa, gade, voye je pou wè. E lè mwen menm mwen lòt bò a, m ap gad la, e bagay serye. Ou kontan? Ya. E sa sèlman. Mèsi madam. Se madam? Mwen se Daniel, ou menm ou se ki? Se Gerdine. Mèsi Gerdine. I just love it, huh? Let's take it from our hearts and spread. Donk, rekonstriksyon peyi a rekòmanse depi prè de 3 zan. Sa fè deja 4 an ke tranbleman de tè lan li te pase. Sa w ap gade a la a, se de katye pilòt ke pwojè 16 6 la koumanse. Jan nou t ap di w la, nou te vle montre w ke tranbleman de tè 12 janvye an, li pa detwi enèji, li pa detwi kouraj prezidan de la repiblik la, son ekselans Michel Joseph Martelly, li pa detwi kouraj gouvènman an. Yo menm, tout manm leta a, tout gouvènman an, tout moun ki ap travay nan aparèy leta a, yo detèmine pou yo retire frè ak sè yo anba tant, men sitou mete yo dan dè zandwa ki trè zagreyab pou yo viv. Se de katye konsa ke pwojè 16 6 la ap travay pou replike plizyè kote. Teknisyen an, se toujou Jackson Desimon, montè a, Valerio Relus. Se te Jounen Gouvènman an, Mon Hercule.